Bonjou mes amours, kòman nou ye, kòman nou leve maten an? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen salye chak moun ki fè pati NKNS. Mwen gen de jou, de tan ke mwen pa fè sa. Men, tout sa ki fèt gen yon rezon ki koz. Alò, maten an se avèk anpil plezi, anpil souri sou lèv mwen pou m salye tout fanatik NKNS paske e nouvo sa, nou merite sa. Si NKNS ka NKNS, se gras a nou menm. Alò mwen fè travay pa mwen, men nou travay anpil anpil pou NKNS arive pote non sa. Alò depi nan Repiblik Dominikèn, nou salye Pastè Nessis Eridje, Pastè Freddy Morel Poranco, depi Guarica, non? Nou salye frè Henry Serge, nou salye frè Johnny Saint-Ange, frè Yves Laurent, e ah non, mezanmi, ou kwè m ka rete konsa pou m pa salye moun sa? Hey! Sa pa janm pa anba live mwen non. Frè Givenson avèk tout famiy ou, madanm ou, pitit ou. Se avèk anpil plezi pou m antre lakay nou maten an. Nou salye tout staff la an jeneral, paske nou konnen moun yo anpil. Alò, pou m ta site non tout moun sa yo, e li t ap pran yon semèn avèk kèlke jou. Men, an gran, nou salye chak moun ki fè pati chanèl la. Frè Loulou, pitit gason m, bon bagay. Yes. Alò, mes frères et sœurs, nou parèt sou ekran maten an. Se avèk yon tèm byen detèmine, e sitou pou moun ki an Repiblik Dominikèn yo. Alò, nou salye tout moun patou lemond, e Ayiti, Frans, Kanada, Nassau, Bahamas, e waw, fò m ta salye mesye Black Izma. Se bon, ban m kanpe sou salitasyon an pou m pa fè dezòd paske m pa vini pou rete. Alò, mes frères et sœurs, nou antre sou ekran maten an, se jis pou n ka fè w konnen, jou ki ap 5 fevriye 2023 nan menm ane sa a, jou sa l ap tonbe yon dimanch, ebyen petèt li kapab dimanch si Dye ve. E n ap mande pou chak moun ki gen yon famiy ou, yon zanmi w, yon kanmarad ou ki gen pwoblèm zye ou ki pa gen pwoblèm zye, paske ou gen dwa w ap viv konsa, e moun yo toujou di sa, mwen li byen, mwen wè tout bagay, zye m pa grate m, m pa gen vèmin nan zye m. Petèt ou gen dwa gen yon viris, epi ou pa konnen. Nou gen yon koperativ ke n ap fè e nan zòn Los Solales. Los Solales pertenece, o sea, Los Solales nan zòn Villa Mella. Li yon ti jan andeyò Villa Mella, men pou plis enfòmasyon, ban m tou pwofite ba w nimewo telefòn sa pou w kapab rele si w prale, e pou w kapab voye ubikasyon pou ou, pou w kapab lokalize zòn nan. E m ap disponib pou jou a pou m al chèche w nan kenenpòt kwen ke w ta ye ou an foudraye, w ap sèlman rele m, se 8 29 8 94 36 72. 8 29 8 94 36 72. Èske si m ta di l yon twazyèm fwa, se yon erè? Ban m wè. 8 2 9 8 9 4 3 6 7 2. Alò, depi w rele m nan nimewo sa ki ap jou dimanch k ap 5 fevriye nan menm ane 2023 sa, w ap mache avèk 100 pèso senpleman pou kapab konsilte, pou al wè kisa w genyen, èske ou merite fè yon tretman gotero o ti gout dlo, paske gen moun se yon ti dlo l bezwen, gen moun se pou 3 mwa l bezwen yon vè, gen moun se pou lifetime, pou tout tan l, gen moun se pou 6 mwa, yon ane. Alò, an nou ale, an nou al pran swen sa gratitman, sof ke w ap peye yon taks 100 pèso pou konsilte, o 100 goud. Si w pa gen 100 pèso, mèt bay 100 goud, e se pa yon pwoblèm l ap ye. E w ap gen yon garanti de travay la. Alò, se pa mwen ki doktè a, men mwen se senp prezidan Fondasyon Ayisyen Imigran an Repiblik Dominikèn. Mwen sitiye m nan zòn Los Casares, an ka sosyal, an ka imigran, e an ka yon sitwayen onèt, e nou ap fè w kado koperativ sa. Aprè Bondye, e nou kanpe dèyè e pèp ayisyen an pou nou ede l nan sans ke nou kapab. O, mezanmi, e fò m di w sa, si jodi a w ka rekonèt mwen kòm prezidan Fondasyon Ayisyen Imigran Repiblik Dominikèn, se pa rapò yon gwo tonton nèg ki rele Anoz Aldòf. E alò, fò mwen ta retire tout chapo ki nan tèt mwen, fò m ta raze bab mwen yo pi ba pou m salye mesye sa. Se yon bout tonton gason, yon gwo, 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 gwo tonton nèg. E yon nèg ki onèt, yon nèg ki trè saj, ki trè vanyan, ki plis ke vanyan. Paske pou laj li, e travay li ap fè, mwen menm m pa ka fè yo. Paske m pa onèt ase nan pati pa l la. Paske li nan dispansasyon li, e fò m kite l pase, fò m asèpte l, paske se jou pa l la, se moman pa l la. Alò, jodi a, se mwen menm ki ap ba w sèvis lan, demen li kapab se ou menm tou ki ap ban mwen li. Mwen salye w, ke Bondye beni w. A la pwochèn.